A cheri, l fè yon bèl lè jodi a, wi. Enben, jodi a n ap fè yon ti sòti, si l fè yon bèl lè, depi lapli a pa tonbe. Lapli a p ap tonbe jodi a, jan m wè solèy la ye deyò, lapli a p ap tonbe non. Cheri. Sa w gen la pou ou pran tan konsa? Kote yon koulèv? Kòman koulèv la fè antre la? Bon, m pa konnen cheri. Ebyen, epa w ap avanse bò kote l, retire kò w bò kote l la pou l pa mòde w. Nou pral rele fè vin etire l pou nou. Bon, se yon koulèv nwa. Ebyen, n ap rele fè vin etire l pou nou, bon. Bon, m ap kenbe l cheri. Bon, mwen. Kòman w pral kenbe l la? Yon bèt bare konsa w pral kenbe l? Wi, mwen gason kay la cheri, yon ti koulèv m al rele moun. Non, ou p ap al nan koulèv la. Si l kouri l antre yon lòt kote la, kite l la pou nou rele vin etire l. Enben. Bon, ou konnen m brav cheri, w ap di m. Enben, jodi a m pral wè brav ou a. Ou konnen m brav, kounye a yon ti koulèv m pral retire moun. Gade l ap vire tèt li sou mwen, gade. Be pa al nan bèt la. M ap pran l, m ap pran l. Gad figi l. M panse te yon koulèv tout bon vre.